Depi yo kenbe nou la, yo ba nou de kalòt, nou tonbe depale. Mwen menm yon zanmi m, yo rele w, ou wè w pa ka jwenn pawòl pou w di pou w defann mwen, pa nan pètè pètè. Yo rele w, kote Steph? Steph te la, l te deplase, pa di ki kote m ye. W gen dwa di m nan ole a, epi moun nan leve, moun nan al nan ole a, l al dèyè m. Si w pa jwenn anyen pou w di, di m mouri. Bon isit m pè nèg. Di m mouri. Konprann? Di m mouri. Yo rele w, mezanmi kote Steph? M ap rele Steph m pa jwenn li, Steph mouri. Oubyen m endispoze pandan kèlke tan. M endispoze. Ok? M toujou di tout zanmi m sa. Afè yo rele w, ou pa ka defann mwen. Paske dèfwa yo tou mande w bagay la vif, ou pa gentan jwenn yon manti pou bay dirèk, di, ah Steph, Steph apèn endispoze la wi, l apèn endispoze, se lopital m ap kouri avè l la. Se sa k fè m di nou sa. On moun ou p ap pran sètifika a, toutotan ou pa gon, fò gen plizyè foto. Fò gon foto kote w ap kriye, ou pa kapab, ou prèt pou trepase. Fò gon foto kote w kouche w malad, zye w wouj, ou gen konprès sou tèt ou. Fò gen tout foto sa yo. Fò gen yon foto kote pye w vire. A ou ka rele w lòd ou fè yon aksidan. Ou ka bezwen yon kòb lòd ou fè aksidan. Fò gen yon screenshot kote telefòn ou a 15 pousan, 10 pousan, 1 pousan telefòn ou pral etèn.